Bonswa mes amours, kòman nou ye, nou anfòm? Mwen espere nou tout anfòm. M ap di nou mèsi a chak grenn abòne m yo, paske nou sipòte m, nou ankouraje m. M ap di nou envite yon fanmi w, yon zanmi w abòne avèk chanèl la. E ou menm tou k pako fè sa, kisa w ap tann? Abòne avèk chanèl la mes amours. Mwen pa vin rete. Ok, se pou moun k ap fè live yo. Ok, moun k ap ret anba live yo e moun tou k ap fè live yo. Gen dèfwa yon moun konn parèt, li di, pran m. Moun nan konn vin anba live la, li di m ap bay 5 love. Sa vle di m ap bay, l ap bay 5 abòne pou 2. Ok? Ou menm ou tonbe abòne ansanm avè l. Li menm li ka ba ou yo. L ap ba ou abòne yo. Men sa ki vin pase kounya, lè ou pa jwenn yo, yo pa moute, moun nan ba ou abòne, ou pa jwenn li, li ba ou like, ou pa jwenn li, li ba ou kòmantè, ou pa jwenn li, sa k fè sa? Ou gen yon sèl kont Gmail, ou gen yon premyè chèn YouTube sou li, ou vin kreye 4 kont chèn YouTube ankò sou menm kont Gmail sa, oubyen w kreye 10, oubyen w kreye 4, m pa konnen. YouTube pa rekonèt sa w vin kreye aprè yo. YouTube rekonèt premye chèn ou vin kreye, premye chèn ou kreye deja a. Ok? Se sa k fè moun nan konn anba live la, l ap di, remèt mwen. Ou menm w ap di, mwen ba ou l wi, lòt la ap di, remèt mwen. L ap plede di l pa moute. Ok? Menm lè moun nan ba ou l, ou wè l moute, nan aprè ou pa jwenn li. Kisa ki koz? Se YouTube ki kenbe yo. Ok? Se YouTube ki kenbe abòne yo, ni like yo, ni kòmantè yo. Paske li pa konnen 4 chèn, 4 chèn ki vin kreye avan. Aprè a, li pa konnen ni 5 chèn ki vin kreye aprè premye chèn li konnen an, li konnen yon sèl chèn sou kont Gmail ou a. Ok? Chak abòne ou bay, li pran yo. Chak like ou bay, li pran yo. Ok? Li kenbe yo lakay li, paske li pran kont. Li pran kont YouTube sa yo pou kont mò. Ok? Pa plede di oh m ap bay 5 pou 2. Non, YouTube p ap bay moun nan li vre. Ok? Si nou bezwen bay 5 pou 2, nou ka pran yon lòt telefòn ki gen kont, yon lòt kont sou li, epi nou ka bay moun nan li. Men si w gen yon sèl kont, yon Gmail, epi w di w ap plede bay moun, w ap plede bay moun, se kòve w ap fè. Ok? Gen moun ki konn vin anba live la, li minwi li pa ko dòmi, li inè li pa ko dòmi. Sa vle di l fè tout tan anba live la. Gen tou ki gen timoun, gen ki gen mari, gen tou k al travay, gen k al lekòl. Sa vle di, se yon bagay y ap chèche, men si nou vini, nou pa ka sòti de men nou vid. Ok? Fòk nou trè pridan nan bagay sa. Lè moun nan ap di m ap ba nou 5 pou youn, oubyen m ap ba nou 5 pou 2, mande l sou ki kont, èske se sou menm kont, menm kont li te ba w premye love la, l ap ba w rès 4 love yo, oubyen rès 2 love yo. Ok? Si se sou menm kont Gmail sa l ap ba ou tout love sa yo, ou mèt sòti anba live la. Ok? Paske YouTube p ap ba ou pase. W ap pèdi tan w nan anven. Wi, n ap pèdi tan nou an anven. Gen dèfwa, moun nan di, oh, pa remèt mwen. Oh, remèt mwen non, m ap retire l. Men se pa fòt moun nan. Menm si gen konn bay fake vre, wi. Gen moun ki bay fake, li fin di w abòne avè l, li moutre w li menm, li abòne avè w. Apre yon ti tan, li fin kite w abòne avè l, li pran afè l ankò. Men se pa tout moun k ap fè sa. Si w abòne avèk 10 moun, sa vle di, mezanmi, pou pa sòti menm a 2 menm, menm a 3 menm, e pa tout moun ki mechan. Ok? Si yon grenn moun vòlè, egzanp, èske se tout moun ki vòlè? Non. Nou pa ka pran tout moun pou menm. Sa vle di, se kont Gmail yo, yo kreye twòp chèn YouTube sou yo, kounye a la menm, YouTube pa rekonèt kont sa yo, se premye chèn nan l konnen, se yon sèl kont li konnen, li pa konn lòt yo, li kenbe abòne a lakay li, li kenbe like yo lakay li, li pa ba nou yo. Chak sa nou bay, li kenbe yo. Chak sa nou bay, li kenbe yo. E l ap kontwole pou nou. Nou konprann? Lè sa se pa moun nan ki pa ba nou l, mes amours. Se pa moun nan ki pa ba nou l. Moun nan ba nou l. Ok, gen de pafwa, moun nan di m fè l pou ou wi, al fè l pou mwen. Ou di, ok, m al fè l pou ou. Moun nan fè l vre. Mwen m renmen, mwen m wè sa, moun nan fè l vre. Men nou pa ka pèdi tan nou anba yon live. Lè moun nan ap di m ap bay 5 pou 2. Mande l, poze l kesyon ki sou kont l ap ba ou l. Èske se sou yon sèl kont Gmail li kreye tout chèn YouTube sa yo? Si se sou li, di l pa bezwen abòne avè w, paske YouTube p ap ba li pase. Ok mes amours, fòk nou trè veyatif, paske n ap pèdi nwit, nou tout se yon bagay n ap chèche, si nou vin anba yon live, nou pa ka vin de men vid. Ok? Fòk nou trè veyatif. Mes amours, mwen pa p rete. Se sa sèlman mwen te vin di nou. M ap di nou yon gran mèsi paske n ap gade videyo m nan. Pataje videyo a. Envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la. E si ou menm ou pa ko fè sa, kisa w ap tann? Envite yon fanmi w, yon zanmi w. Se nan konsa pou m grandi mes amours. Nou p ap peye yon goud. Se vre m konnen n ap gaspiye megabay, men nou p ap pèdi sa, ok? Mwen m ka pa remèt nou sa, men yon lòt moun ap remèt nou sa, mes amours. Ok, mes amours, nou wè jan m ye, e n ap gad nan videyo m yo, m toujou natirèl, men tèt mwen trese, tèt mwen pa penyen non, men nou toujou wè m a cheve natirèl, tout videyo nou wè m fè yo, tout se cheve m yo ye, ok? Ni m pa, menm si nou wè, n ap wè m penyen avèk tankou afwo, se cheve m li ye, ok? Mes amours, menm si m ta met yon ti grèf, nou ka wè l ladan. Men, tout videyo m fè yo, se natirèl. Mes amours, si nou te renmen videyo a, pataje l pou zanmi nou, fanmi nou, e nou p ap regrèt. Ciao, à la prochaine. Pou yon lòt videyo. Bye, mes amours.